M gade vizaj pitit mwen an k ap dòmi. Mwen pa konnen entansyon mesye a. M pa konnen entansyon mesye a. Mesye a tonbe touche m, mesye a ap manyen fès mwen, l ap manyen kò m, l ap manyen kò m, l ap manyen tou e tou. Ou te gen jup oubyen jeans sou ou? Mwen te gen yon jeans sou mwen. Alò jeans pantalon, pantalon. Egzakteman. Mwen te gen yon jean sou mwen, mesye a tèlman alèz. Se sa k fè m di konsa, jan mesye a alèz pou l fè sa l te fè an, se pa pou la premyè fwa. Se pa pou la premyè fwa. Se yon moun ki abil, se yon moun ki konn sa l ap fè an, se yon moun ki konn sa l ap fè a, se yon moun ki abitye fè sa. M gade nan koulwa lan pou m wè èske kòmsi m pa wè de moun, kòmsi m te ka rakonte sa, m te ka kòmsi rele anmwey ki te ka ede m. Men, lè m sòti nan koulwa lan, m wè yon seri de mesye k ap, li sòti dèyè m tou egzakteman, li sòti dèyè m tou. Lè m sòti an, li sòti dèyè m tou. Alò, lè sa, li te gentan fè zak la oubyen li potko fè zak la lè l voye w nan douch la? Li potko fè l. Li potko fè l, ok. Li potko fè l. Li fin touche m, li fè m chanje rad sou mwen, epi. Lè w di fè w chanje rad la, li di w dezabiye devan l pou mete yon lòt rad? Egzakteman. Epi l fè m soti pou mwen, pou m al lave m nan twalèt. Jan nou konnen l deja, mwen menm mwen se Stephie. Donk, kijan sa te pase nan èpòt entènasyonal Las Americas lan? Se te yon vòl mwen te genyen pou Nikaragwa. Epi, mwen fin tcheke, mwen fin tcheke, mwen te avèk pitit mwen byen antandi, Océan. Mwen fin tcheke epi yo voye m nan imigrasyon epi pou mwen al retcheke ankò. Epi lè m rive nan imigrasyon an, Men, mwen konnen tout afè m te anfòm, mwen konnen tout afè m te an règ. Epi, mwen remèt dam ki te sou kès lan, mwen ba li paspò yo, epi li kòmanse verifye avèk dokiman yo, lòt dokiman ke m te gen nan men m. Epi, pandan dam nan ap verifye, li di m konsa, ou dwe tchèk wi, ou dwe tchèk ni pou ou, ni pitit ou, ni pou pitit ou an. Mwen twouve sa se pa yon pwoblèm, paske si m dwe tchèk, m ap deplase, fòk mwen peye l nòmalman. Epi, m di l, ok, pa gen pwoblèm. M di l, konbyen? Konbyen tchèk lan koute? Kounye a, li di m konsa, m ap bezwen 17 mil peso. M ap bezwen 17 mil peso pou m peye ni pa m nan, ni pa pitit mwen an. Donk, m pa panse, m pa panse, kòmsi m panse si viza pitit mwen an yo pral di ki pa bon an, yo pral kenbe m nan. Si nou touche tchèk lan, m pa wè rezon kòmsi apre sa nou pral di viza pitit mwen pa bon. Paske m panse se viza pou nou te gade dabò, epi nou t ap konnen viza a pa bon. Poukisa nou fè m peye tchèk, epi a par la suite, m pral tande viza pitit mwen pa bon. Kounye a, lè m fin peye 17 mil peso an, epi dam nan pran paspò yo, li kòmanse verifye. Li kòmanse verifye, epi li gade paspò m nan, li klere l, li di li oke. Li gade dokiman mwen te pote pou pitit mwen an, pou pitit mwen an, e papye papa l te bay, te siyen tou sa yo, li gade tout afè m anfòm. Kon l rive sou paspò ti gason m nan, epi m wè li ap gade viza, li klere viza a, apre sa m wè li leve, li al kot on lòt chèf, l al kot on siperyè, epi li lonje paspò ti pitit mwen an. Lè l lonje paspò ti pitit mwen an, tout moun prèske fin tcheke, epi mwen menm m wè m ap vire m ap tounen, epi y ap pale, y ap di dè choz, paske mwen menm, mwen fè 2 zan edmi Sendomeng. Mwen pa pale espanyòl, men mwen konprann dè choz, m konprann yon ti kras. Donk, m mande l kisa k pase, m al kote l. Mwen di l kisa k pase, men tout moun prèske fin ale, epi ou kenbe viza pitit mwen an, ou kenbe tout dokiman m, ou pa remèt mwen yo pou m al monte avyon an, sa k pase? Kounye a la, li di m konsa, pale ansanm avèk chèf lan. Epi, lè m rive devan chèf lan, m rive devan chèf lan, epi li ap gade m, men m wè li resevwa yon apèl. Apèl li resevwa, epi mwen wè li ap fè, li ap di yon seri de bagay seksi sou mwen, l ap dekri m, l ap dekri m nan telefòn nan, pandan ke dokiman yo nan men l lan, l ap verifye an, epi l ap dekri moun ki devan l lan. Mwen, m pa pale espanyòl, m di nou m pa pale espanyòl, men mwen konprann. Epi, apre sa, yo remèt yon lòt ajan, yo remèt yon lòt ajan dokiman nou yo, epi ajan di m swiv li. Men lè l di m swiv li an, mwen wè ke li pa pran wout kote tout moun ki t ap tcheke yo fè an. Kounye a mwen mande l sa k pase, li di m trankil, li di mwen mèt trankil, kounye a mwen swiv li, epi lè m desann anba, yon kote ou mache, ou fè anpil mache epi w desann anba, anba nèt. Lè m rive kote sa, m pa wè moun ki t ap tcheke, m pa wè anyen, se sèlman yo menm. Se sèlman yo menm ki anba, ki gen aksè avèk anba sa kote m te ye an. Epi, mesye ki, ajan ki te mennen m nan, li al remèt mwen ansanm avèk yon lòt mesye. Se mesye sa ki pral fè zak sa, zak malonèt sa, se li menm ki pral komèt li sou mwen. Epi, lè m rive, li remèt mesye yo dokiman m yo, Epi m wè mesye a kòmanse ap devizaje m. Mesye a kòmanse ap gade m dwòl. Mesye a tèlman gade m dwòl, mesye a fè m, bon mwen menm m kòmanse pè nan mwen menm. On kesyon wi, e pèmèt mwen fè on ti kanpe ou, èske mesye sa te gen menm rad sou li avèk moun ki te mennen w lan? Non, li menm li te an sivil. Ok, l an sivil, ebyen ok, dakò, ok. Li menm li te an sivil, li chita dèyè biwo l nòmalman. Li chita dèyè biwo l epi l ap gade m dwòl. L ap gade m dwòl. Epi li di m chita. M pran Oseyan, m chita ansanm avèk Oseyan. Alò fò m presize, Oseyan se pitit ou, pou moun ki pa konnen, Oseyan se pitit gason. Egzakteman, Oseyan se pitit mwen, sèl grenn pitit mwen. Epi mesye a kòmanse di m vòlè. Mesye a kòmanse ap, li pa pale kreyòl non, donk li konnen, li konnen kijan pou l joure. Mesye a tonbe di m vòlè, mesye a kòmanse di m ti gele, mesye a kòmanse, li kòmanse di m yon seri de mo. Kounye a m di l, poukisa, poukisa w ap joure m konsa? Kounye a li di m konsa, ou ti gele madam, ou vòlè madam, paske ou konnen viza pitit ou a pa bon. M di, kijan m fè konnen viza pitit mwen pa bon? Men m peye pou viza pitit mwen. M peye pou viza pitit mwen, m bay kòb mwen, nou konnen trè byen li difisil, menm si w te fè, m di l, menm si, m eseye pale yon fason pou l konprann mwen. M eseye pale yon fason, m teke mo, m teke mo pou l konprann mwen. Mwen di l konsa li difisil, li difisil pou yon moun mete yon viza al nan konsila, al nan yon konsila mete viza, si w pa pase pa yon ajans, kijan w ap fè? Ou mèt fè 2 semèn, ou mèt fè menm 2 semèn w ap mache nan konsila pou mete yon viza pou kont ou, ou p ap kapab. Ou pap kapab, se yon ajans pou bay li menm pou l mete l pou ou. Kijan kijan m fè mete fo viza a menm di m pa konprann. Kounye a apre sa li di m konsa, enben ou pral konnen, ou pral nan prizon avèk tout pitit ou an. Epi ti gason m nan, ti gason m nan tonbe kriye. Océan tonbe kriye paske li konprann, li fè 2 zan edmi lekòl bò isit lan, li pale espanyòl trè byen, li konprann tout sa mesye a ap di an. Epi li tonbe kriye, li kouri nan men m. L ap kouri, m ap kouri dèyè l, m ap di l non, vini, vini, se pa prizon. M ap eseye, m ap eseye pale ansanm avè l on fason, epi pou l, pou m retire sa mesye a ap mete nan tèt li a. Jan mesye a twomatize l lan, m ap fè an sòt ke pou l pa konprann, pou l pa konprann sa mesye a ap fè a. Epi m di l non cheri, se, se, se pa yon prizon, se plito yon abitasyon, yon abitasyon, yon otèl, ou konprann, yon otèl ki gen yon ti chanm, epi nou pral pase sware an, n ap dòmi, ou mèt trankil, ou mèt trankil. Epi, li di m se vre manmi? Wi, m di wi. Mesye a tounen di l ankò s on prizon. Pitit lan tonbe kouri pi rèd. Li tonbe kouri pi rèd nan èpòt lan, m ap kouri dèyè l, mesye ap kouri dèyè l. Ou konprann? Si yo gen kare, kamera, yo ta sipoze wè tout aksyon sa yo. Epi, Apre sa, m eseye kalme Océan, m di enben oke, ann al dòmi. Mesye a di m enben oke, li lè pou m al fèmen nou, li lè pou m al fèmen nou antre. Epi m eseye antre anndan, m antre anndan, m ap pale ansanm avèk Océan, mesye a vini nan chanm nan, mesye a di m pou m degaje m pou m fè timoun nan dòmi touswit. Depi lè l di m sa, kè m kase. M di l poukisa pitit mwen ansanm avè m, pitit mwen poko di l gen dòmi epi mesye a vini l vin di m pou m fè timoun nan dòmi. Mwen menm mwen panse son blag, mesye a chita. Lè m antre nan chanm sa, son chanm ki bay sou kote biwo l lan. Ki bay sou Lè w di yon chanm, li gen kabann ou di yon chanm? Li gen kabann oubyen se yon biwo? Li gen kabann. Oh, li gen kabann, ok. Li gen kabann. Li gen kabann, li akote biwo l lan. Li akote biwo l lan. Gen 2 kabann. Li gen 2 kabann ki gen 2 etaj. Epi, mwen kouche nan yon lòt bò ansanm avèk Océan, mesye a vini, li vin chita sou lòt lan. Li vin chita sou lòt lan. Li ap egzije m, l ap fòse m pou m fè timoun nan dòmi. E manman m ye. Océan pa t vle dòmi, m aranje m, m di l bon oke papi. M kòmanse souke l, m kòmanse souke l, m kòmanse souke l, mwen fè l dòmi, li arive dòmi. Epi, imedyatman Océan dòmi, mesye a kòmanse touche m. Ou konprann? Lè w di l kòmanse touche w la, ou di m li te chita sou yon kabann anfas la. Alò malerezman m ap oblije poze kesyon pou n fè tout deskripsyon an nèt. Se pa sa n ta swete paske m konnen se yon kouto m ap foure nan plè a men pou tout moun kapab konprann sa k pase a m oblije poze kesyon yo. Mwen eskize m anfèt alavans paske m konn lapè nou e m oblije ap fouye yon kouto nan plè a men fò m asire m ke tout moun konprann sa k pase a. Donk misye te sou nan lòt bò kabann ki anfas ou a. Lè w di l kòmanse touche w, li leve bra p li vin sou w l touche w oubyen kòman sa pa, kòman sa ye menm? Li leve, li leve, li leve. Lè Océan fin dòmi, li asire l ke Océan dòmi vrèman, epi li leve, epi li pran men m, li fè m leve, epi sa w tande a, li kòmanse ap touche. Kounye a mwen menm, m ap eseye evite sa, m ap eseye di l konsa, ou konnen, m pa santi m byen, tèt mwen ap fè m mal, vant mwen ap fè m mal, m ap touche, ou konprann, pou l konprann, mwen di l mwen pa byen, mwen pa byen, epi l ap fè m konprann, oh, ke sa pa anyen, sa pa anyen, ou vòlè Molina, pa bliye kòmsi l ap raple m, l ap raple m ke m se yon vòlè, l ap raple m ke mwen pral nan prizon, e akoz de viza pitit mwen an, tou sa, epi l ap touche m. Kounye a la, m di tèt mwen kèt, nan kisa m pran la? M gade vizaj pitit mwen an k ap dòmi, mwen pa konnen entansyon mesye a. M pa konn entansyon mesye a, mesye a tonbe touche m, mesye a ap manyen fès mwen, l ap manyen kò m, l ap manyen kò m, l ap manyen tou e tou. Ou te gen jup oubyen jeans sou ou? Mwen te gen yon jeans sou mwen. Alò jeans pantalon, pantalon. Egzakteman. Ok. Mwen te gen yon jeans sou mwen, mesye a tèlman alèz, se sa k fè m di konsa, jan mesye a alèz pou l fè sa l te fè an, se pa pou la premyè fwa. Se pa pou la premyè fwa. Se yon moun ki abil, se yon moun ki konn sa l ap fè an, se yon moun ki konn sa l ap fè a, se yon moun ki abitye fè sa. Pa gen deba sou sa. Donk, mesye a, m te gen yon jeans sou mwen. Mesye a egzije m pou m retire jeans lan. Rapid. Epi, li fè m konprann ke èske m pa gen jip? Èske m pa gen jip? Paske l renmen lè fi gen jip. Li renmen, li renmen, li, tankou se fanm ni. Se kòmsi m ta di w se fanm ni m ye epi l ap di m men kisa pou m fè, men kisa pou m fè. Kounye a m di l m pa gen jip non. Kounye a la, li di mete yon rad, mete yon rad sou ou. M pa kache di nou, si m te pou kont mwen, sa k pase a, li te ka pa rive pase. Men lè m ap gade vizaj ti inosan m nan k ap dòmi, mwen pa konn entansyon mesye a, si m al fè bri, si m al rele, si m al fè yon bagay konsa, e dayè m deja konnen moun sa yo kijan yo ye, m deja konnen kijan yo konn aji, anpil nan yo. Donk, m oblije cool. M oblije cool, m oblije dakò ansanm avèk li. Tout sa l di m, mwen avozòd. Mwen avozòd. Epi pa la swit, mesye a voye m. Mesye a voye m nan douch. Mesye a voye m nan douch pou m al lave m. Lè m soti, lè m soti deyò, m al nan twalèt lan, men m gade, m gade nan koulwa lan. M gade nan koulwa lan pou m wè èske kòmsi m pa wè de moun, kòmsi m te ka rakonte sa, m te ka kòmsi rele anmwey ki te ka ede m. Men lè m sòti nan koulwa lan, m wè yon seri de mesye k ap, li sòti dèyè m tou egzakteman, li sòti dèyè m tou. Lè m sòti an, li sòti dèyè m tou. Alò lè sa, li te gentan fè zak la oubyen li potko fè zak la lè l voye w nan douch la? Li potko fè l. Li potko fè l, ok. Li potko fè l. Li fin touche m, li fè m chanje rad sou mwen, epi. Lè w di fè w chanje rad la, li di w dezabiye devan l pou mete yon lòt rad? Egzakteman. Epi l fè m soti pou mwen, pou m al lave m nan twalèt lan. Mwen pran dlo, tout bagay, mwen te gen dlo nan valiz mwen, m pran yon bidon dlo epi m soti. Epi m soti. Lè m rive nan koulwa lan, m wè yon seri de, m wè yon seri de mesye kòmsi l ap pale ansanm avè yo. M pa konnen. M anvi kriye, m anvi di sa k pase an, sa k pral fèt lan, m anvi di l, men mwen absteni m. Paske m pa konnen. M pa konnen si se yon rezo, m pa konnen, m oblije rete silans. Epi efektivman mwen ale vre, m fè sa l te mande pou m fè an epi m retounen. Epi se apati de la, li te kenbe telefòn mwen, epi li vin remèt mwen telefòn mwen, epi sa w tande an, lè m rantre an, m sot lave m nan, epi se la li fè sa pou l te fè an. W ap rakonte nou la yon resi ki kriyèl anfèt. E alò kriyèl pou ou, e kriyèl e pou fanmi ou. Alò, jeneralman nan kilti nou, moun pa rakonte jan densidan sa yo, sètadi m pa bezwen konnen ki nivo e kriyote fanmi ou e ou menm sibi la. E pa bliye tou, e mesye a donk ki fè sa li menm. E li pwobableman pa panse avèk anyen ki gen rapò avèk lavni. Men ou menm ki vin oblije ap fè deklarasyon sa yo an piblik e tout moun nan peyi a pratikman konnen vizaj ou, sètadi se yon bagay m ka rann mwen kont nan ki nivo difikilte ke ou ye ou menm pou pale de yon bagay konsa. Non. Bagay yo vrèman pa fasil. Alò, e m ap poze kesyon an kanmenm, paske m pa gen le chwa m oblije fè l de manyè trè pwofesyonèl menm si se yon, e m ta ka di se yon resi prèske e kriminèl n ap pale la. Eske misye te itilize prezèvatif? Wi, misye te itilize prezèvatif. Ah, ok. Ok. Alò, lè misye fin fè zak la, li tou ale, li tou pa fin travay ankò oubyen li tou ret pase nan chanm nan avè w, l al chita nan biwo l, li fè tout nwit lan, kòman sa ye? Li tou ale. Li annik fin fè sa. Li annik fin fè sa, epi li met deyò pou li. Mwen vin wè misye an demen maten. Lè l mete deyò pou l ou ret anndan, kiyès ki ret anndan avè nou? Kiyès ki veye nou? Ebyen, jan pòt lan ye an, pòt lan ka ouvè deyò, li pa ka ouvri anndan. Oh, misye fèmen w anndan depo. Si m byen konprann. Egzakteman. Donk se yo menm ki ka ouvè pou w deyò a, ou menm ki anndan, ou pa ka sòti. Menm pipi m leve nan lannwit lan m gen pipi, se frape m al frape. Donk sa pa fini la. Lè misye fin fè aksyon an sou mwen an, epi misye mete de, misye retounen nan biwo l. Li retounen nan biwo l, m pa konnen sa l al fè, si li dòmi l al dòmi, m pa konnen, m pa t wè l ankò paske li te fèmen pòt lan. Li te fèmen pòt lan epi mwen menm mwen rete kouche ansanm avèk Océan. Alò m ap presize pou moun yo ke ou pa konn pale panyòl byen. Sa se 1 e m ap konfime pou moun yo, espas sa se yon espas anba nèt nan ayewopò la, se pa kote ki gen moun. Donk se misye pou kò l ki avè w pratikman. Egzakteman. Sa di se pratikman se vrèman nan prizon misye. Se ajan yo ki gen aksè la. Ok, sa vle di pa gen pasaje k ap pase, pa gen lòt anplwaye, se ajan sa yo ki la. Egzak, wi. Epi, vè lè 2 zè, 3 zè di maten, se la bagay la pral pi efreyan toujou. Epi, pandan m ap eseye, pandan m ap dòmi alò, pandan m ap dòmi, epi mwen santi, mwen santi yon men touche m. Ankò? Sa vle di, ankò? Ankò. Wi. Mwen santi yon men touche m. Kounye a la, pandan men an touche m nan, mwen pantan nan dòmi an. Lè m ouvè zye m, mwen wè se yon lòt moun. Ankò? Yon lòt moun, lòt moun, yon lòt ajan? Se pa yon lòt ajan. Ah, ok. Epi, lè m wè lòt moun nan, yon gason ankò, mwen sezi, mwen efreye, paske imajine w, nou mete m nan yon selil, se fi m ye, nou pa ta sipoze, nou pa ta sipoze mete yon gason ansanm avèk mwen. Kounye a, pou mwen menm, nan tèt pa m, m panse se menm yo menm. E sa l ye, daprè enfòmasyon, genlè se yon depòte, genlè se yon depòte ki te sòti a Pari, ki se dominiken, epi yo pran yo fèmen l nan menm selil ansanm avèk mwen. Kounye a la, lè m leve, m di l, kisa k genyen? Kounye a la, li di m konsa, ou mèt trankil, ou mèt trankil, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, mwen nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou, ou pa bezwen pè, ou mèt kalme w, ou mèt poze. Kounye a la, li di m ki lang mwen pale. Mwen di l, mwen di l, m pa pale espanyòl byen non, men m pale fransè. Li di m, ok, trè byen. Li di m trè byen paske li pale fransè tou. Li pale fransè, nou kòmanse konvèse, men tout lè l ap pale ansanm avè m nan, mwen, nan tèt pa m, se tankou menm mesye a ki sot fè zak la, se li menm ki voye l ankò. Ou konprann? Paske m pa met nan tèt mwen ditou, ditou, imajine w mwen se yon fi ansanm avèk yon timoun, ansanm avèk yon timoun, epi nou pran yon enkoni nou vin mete ansanm avè m. Pa t ap gen pwoblèm si se te yon fi. Kòman nou fè pou yon gason nou mete l ansanm avèk yon fi, avèk yon timoun? M pa konn, m pa konn si, m pa konn si w konprann non, Fernando. M ap koute w avèk atansyon, wi, m ap koute w avèk atansyon. M pa konn si w konprann jan m te efreye. Epi, epi, mwen pale ansanm avèk mesye a, mesye a di m trankil, mesye a di mwen mèt poze, mwen mèt poze, li pa, li pa youn nan yo, ou konprann? Li pa moun sa yo. Men ak tout sa l ap di m sa, mwen menm mwen toujou konprann, mwen toujou konprann kòmsi se nan plan, se nan plan, kòmsi li vin pran m, li vin pran m kòmsi pou m pale sa k sot pase an. Pou m pale sa k sot pase a. Epi, ofinal, ofinal li vin, li vin jou, ou konprann? Li vin jou, epi gad yo vin, yo vin chèche m. Lè w di gad yo vin chèche w, gad sa yo se menm kolonn mesye ki te fè aksyon sa sou ou a oubyen kiyès? Menm moun ki te mennen w tounen yo? Moun ki te mennen w ba li yo? Oh la la! Alò kounye a mwen konnen gen de desizyon jidisyè ki pran. Premyeman, ou menm, ou pa retni ankò an Repiblik Dominikèn. Misye gon mezi tanporè ki pran kont li menm pou aksyon malveyan, tizonnay ke l fè sou ou li menm nan moman an. Men pwosedi yo koute chè. E m ap raple ke w pa lakay ou, menm pale w pa pale lang lan ditou, ditou, ditou. Sètadi ou tande pase w nan peyi a, men ou konnen lè Ayisyen di w, menm lè Ayisyen di w l pale yon lang, li pa fin pale l vre. Alevwa pou moun nan k di w pa pale l, sa vle di, lè l di w l pa pale l la, li tande, li tande kèk mo. Si w di, si w joure l, tige li, l tande. Men, si w ap di l pou l travay an espanyòl, li pa fòseman konnen. Donk ou pa fòseman pale lang peyi a. Sètadi nan tribinal la, ou oblije genyen bon avoka k pou pale pou ou. E vin jwenn ou genyen yon enstitisyon ki kont ou. Ou pa lakay ou, bagay sa pase nan yon peryòd gen kriz antre 2 peyi yo, ou se yon moun ki sa yo rele mal sele. E mal sele a an Ayiti nan Latibonit lakay nou se mal sele k ap foule. Genyen ou menm ki deside lanse atravè yon pwòch ou k ap viv Ozetazini, yon GoFundMe, yon GoFundMe kote w espere leve 25 mil dola pou w ka asire frè avoka yo. Se pa kòb pou Stephie manje. Se kòb pou Stephie ka kontinye pwosedi jidisyè yo ki koute chè an Repiblik Dominikèn e donk pou l ka fè mesye sa peye derespektan an e pou l ka mande tou dedomajman pou sa k rive a. Alò mwen menm Fernando Estime m gentan reponn m ap bay, mwen espere ap gen lòt moun nan live la k ap bay, alò m pa wè yo lage link GoFundMe an, men m ap poste link GoFundMe an sou paj mwen ke Stephie lanse pou Stephie, alò fanmi Stephie lanse pou gade kòman yo ka jwenn on mwayen pou yo kapab donk fè mesye sa k fè sa a peye derespektan ke l fè a. Pa sèlman pou Stephie Graph, men pou tout lòt Stephie k pa ka pale yo, pou tout lòt moun ki pa ka di anyen yo k pa ka pale yo. E, oh banm voye link lan bay Lili, banm voye link lan bay Lili, m gen link lan la. Lili Sparkling, m ap voye link lan ba ou, ni bay Pòv ni Garcia, pou nou ka lage anba live la. Ok se Clifford ki te banm link lan, m ap transfere link lan ba nou, pou nou ka lage pou mwen anba live la. M ap voye l bay kèk moun m gen nan broadcast mwen, banm voye l bay kèk moun m genyen nan broadcast mwen, banm fè kopi, banm voye l bay Lili Sparkling. Pase mesye sa ki fè sa a, nou wè avèk ki fasilite li fè sa l fè a. Sa di se on nèg ki li menm di tèt li ke wi, men sa li menm li vle fè a e se li l abitye fè. E Stephie gon mo l di m petèt pa prete atansyon. Li pale de on bouwo. Sa di nan tèt Stephie, mesye sa, se on bouwo ke mesye sa ye. Sa di mesye a alèz pou l fè sa l fè a. Paske gen moun ki poze kesyon anba live la, moun nan di pouki Stephie pat goumen avè l. Stephie, e sa arete yo arete l wi di pou l te goumen. Paske genlè ou genlè pa tande, paske genlè moun nan genlè pa tande lè moun nan di poukisa Stephie pa goumen an. E ban m di w ti koze, tout tan ou pa nan sitiyasyon, ou toujou panse tout bèl gòl ki sou teren an ou ka fè tout bèl gòl ki sou teren an. M ap di w sa zanman m, Stephie se nan prizon Stephie ye. Paske ou genlè pa konnen, ou pa tande. Stephie, se on kote yo fème Stephie. M voye l ba ou tou Amélie Jose pou ka lage anba live la. Stephie, se arete yo arete l zanman m. Kote l ye a ou pa tande l pale w de on mo, l pale w de selil. Se kenbe yo kenbe kontwòl Stephie. Paske anpil anpil moun ap di w wi poukisa l pa goumen an. E konbyen fwa w goumen a on polis deja silvouplè? On pou on zanmi m ap mande. Konbyen fwa, konbyen fwa w goumen a on militè deja? Ou tande demwazèl la di w li gen on timoun avè l, ki se on minè, epi ki se w mande l poukisa l pa goumen a on jenn gason ki nan biwo l kote gen lòt jenn gason nan on lòt biwo devan an ki se alye l, k ap goumen avè li, k ap bay koze avè li. Kounye a w mande l pouki l pa goumen. Genlè nou panse sa nou konn wè nan fim yo e pou tout bon yo. Mwen rele w paske m bezwen yon zèl. Èske w gen yon zèl tou pou n te ka lage nimewo a piblik pou si gen yon moun te ka fè yon zèl tou pou moun nan ka kontribye nan fason pa l èske w gen yon zèl, yon nimewo zèl? Wi nou genyen wi. Ki nimewo zèl la? Ban m nimewo zèl la. 305 951 10 87. 305 951 10 87. Ya. 305 951 10 87 se nimewo zèl sa ke nou kapab zèl Stephie pou nou bal sipò pa nou. Lili Sparkling Obelien Ria ekri nimewo zèl sa pou mwen. Repete l ankò Clifford. 305 Mwen repete. 951 10 87. 305 951 10 87 se nimewo zèl la. 305 951 10 87 se nimewo zèl sa ke on moun ki bezwen ede Stephie kapab ede Stephie nan moman difisil sa l ap travèse. Paske nou dwe konprann Stephie ap batay la pou tout lòt Stephie yo, pou tout lòt moun ki pa t ka batay yo, pou tout lòt 100 vwa yo. Batay Stephie a pa piti. Batay la, m te di nou zanman m se pa nan koze poste m ye. Batay la gon aspè poste a ou fin poste a sa fini. Men lè w bagay la pral devan tribinal, nan tribinal se avoka pou genyen, se plede pou plede. Fò w genyen mwayen pou plede a. Mwen te pwomèt nou ke m pa t ap abandone dosye sa. Alò gen moun ki renmen dosye pou yo fè bòz. Mwen menm, m gen fanm tou. Mwen konnen doulè Stephie ap swiv la. Stephie ap viv yon doulè sikolojik entans. Odela de vyòl la, men fò nou konprann zanmanm a chak fwa zanmanm Stephie pral wè yon lòt gason, l ap genyen move souvni sa yo moute nan tèt li. Paske se yon malandren ke l pa konnen ni an pent ni an penti ki deside wè se Stephie k pou te fanm ni pou sware sa, ki te pasaje d'un soir yo rele sa.